Frè m ak sè m yo, mwen salye nou yon lòt fwa ankò aswè a. M sot pran du tan pou m tande videyo sa. M ap tande e nèg lwil la. Evalière Beauplan. Youn nan pli gran kriminèl ke opozisyon an te genyen. Paske misye te chwazi pou l fè pèp la enjistis, pou l te fè chofè taksi yo enjistis. Donk, l ap jete lwil nan tout tèt mòn yo. Donk, a chak fwa on machin rive nan tèt on mòn, menm lè ke l te gen 100 moun, li te youn ladan l, e depi l rive nan tèt mòn nan, li pran nan lwil la. Pandan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di misye, sa m fè prezidan? Mesye m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di wi prezidan. M di prezidan m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo pap kwè ke mwen menm avè w nou gen fran pale sa sou kesyon sa. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di mesye m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj la. Lè sa kiyès ki te la? Non, m envite, ou konnen. Depi m di yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte.